Maten an gen yon dam ki moute yon bis avèk yon ti bebe, l al chita bò kote yon vakabon nan bis la. Epi pandan dam nan nan bis la avèk ti bebe a, ti bebe a tonbe ap fè pès. Se byen peyi a! Men, dam nan ki pa vle pou ti bebe a fè pès, dam nan gade ti bebe a, li di ti bebe a, Ey, vin tete! Apre sa, mesye ki chita bò kote m nan, m ap ba l tete w la wi. Ti bebe a pa voum li pa bwèt. Se byen peyi a! Apre 10 minit ankò, pandan ti bebe a ap fè pès, dam nan gade ti bebe a ankò, li di ti bebe a, Ey! M di w vin tete wi. Apre sa, m ap bay mesye ki chita bò kote m nan tete w la wi. Ti bebe a pa voum li pa bwèt toujou. Ki bagay? Oh oh! Vakabon k te chita bò kote dam nan. Bis la pase devan lakay li, nou konnen vakabon ret nan bis la, l pa desann. Sa vle di tann, ki jan? Apre 20 minit, lè vakabon an wè fi a pa janm di l anyen ankò, vakabon an gade fi a, li di fi a. Pèp ayisyen nou pral kriye. Bon, madanm, fòk ou deside kisa w ap fè wi. Paske m gen plis pase 20 minit nan bis lan la, m t ap desann, m rete poutèt ou menm.